bonswa. Nou di mèsi a tout moun k ap sipòte nou. Si w ta renmen sipòte nou plis, ou ka rele nan nimewo sa. Envite nou pou jodi a se Dope Boy. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Wè si w pa abòne wi komedi l ye wi kòmsi wè Bondye beni w menm sa vle di depi w abòne Bondye beni w bagay konsa baww. Nou retounen aprè poz la avèk envite a ki se Dope Boy. Dope Boy prezante tèt ou. Bon se tout moun ki deja tande non an deja. Ebyen ok. Premye kesyon nou gen pou ou Dope Boy, se paske nou toujou tande y ap rele w Dope Boy, nou ta renmen konnen èske se twòp bòy ou manje ki fè yo rele w Dope Boy? Ban m di w, se pandan te gen afwontman bò lakay lapolis a bandi, pandan m ap kouri gon machin bòy ki pase sou mwen. Depi lè sa yo rele m Dope Boy. Ah, ebyen ok, mèsi. Dezyèm kesyon n genyen pou ou Dope Boy se, konbyen pitit ou genyen? Konbyen pitit m genyen? Sa va depan de jou a. Jodi a la m gen 5. Men si te m ka gen 10. E lòt jou k ap vini tou m ka gen plis ke sa toujou. Ou plis kon pondez wi. Ok, twazyèm kesyon nou gen pou ou Dope Boy, nou toujou tande y ap di ou frajil, nou ta renmen konnen èske vrèman ou frajil? Oh frajil, plis ke frajil, bon wè dènyèman la m fè yon bagay m fin regrèt m fè m rale zam fiziye tèt mwen. M tou tèlman frajil. Epi ou pa mouri? M pa mouri. E frè? M frajil. Enben, ou pa pran nan bal? M pa pran nan bal, kote sa, m ka pran nan bal? Enben, si w pa pran nan bal vre Dope Boy, ou pa pèse? Kote m pèse sa? Enben, ban m eseye sa sou ou.